Radyo Tele Trinite, nou la avèk ou toujou sou plas. Nou gen ouvriye, ouvriyè Codevi yo e ki deside pran lari pou yo manifeste mekontantman yo pa rapò a salè minimòm lan. Kòm nou konnen, isi a Wanament, kou de la vi a, kòman l ye pou n pa di Ayiti. Nou gen yo la, nou an dirèk devan Altènativ, pakou a anpil. Mentnan, zanmi nou, an nou pale non. Poukisa? Wi, men poukisa nou menm nou pran lari a? Paske, imajine w byen, nou pa n ap travay, nou pa, nou gen fanmi, nou gen pitit, nou gen madanm. Men, lè nou fin touche, nou pa ka parèt pou nou di fanmi men 100 goud, nou pa ka di pitit nou yon bagay. Imajine w, n ap touche salè minimòm, nou pa gen yon leta pou ki di yon mo pou nou. Men imajine w byen, nan sa n ap touche a pou yo pran 10 pousan sou nou menm, elas, kisa, kisa, Kiyès ki pran 10 pousan an? Kiyès? Yo vle di, pak la di yo di se leta. Leta. Leta, nou menm nou pa konnen sa se direksyon Codevi. Èske se DGI, ONA, kiyès ki pran kòb sa? Nou pa konnen. Jiska prezan nou pa konnen, yo di leta. Se leta. Mentnan nou foule beton, se pou kilè? Nou foule beton jis nou ka jwenn, nou ka jwenn jistis, nou ka jwenn. Ok, men èske yo fon chita pale avè nou? Èske gon dyalòg? Nou pa gen okenn dyalòg jiska prezan. Yo poko janm chita pale avè nou. Yo poko janm chita pale avè nou. Nou fè lè eskas 10 pousan, nou fè samdi 10 pousan, fòk sa fini, n ap kraze peyi a. E se taks yo n ap mande pou Leta retire. Se taks yo, nou pa dakò pou Leta ap touche sou nou. Leta ap touche kòb sou nou. Y ap peye lanmò 100 jou, babekyou, nou pa dakò. Men èske kòb sa retounen vin jwenn nou sou lòt fòm? 10 pousan sa p ap fè. Bay yo, bagay chè, bagay chè, manje chè. Aba 10 pousan! Ki pran desizyon inilateral konsa, li lage chaj la, li lage chaj la sou do Leta ayisyen tandiske Leta ayisyen konnen ke li pa ban nou sèvis. Pou jounen jodi a pou yo ka ogmante taks 10 pousan. N ap manifeste kont yo! Aba 10 pousan! Nou bouke ak salè mizerab sa! Aba 10 pousan! Pwodwi yo chè, bagay yo chè, nou pa ka fè ak sa yo ban nou an. E fò yo moute salè a! N ap mande pou yo moute salè a! Nou pa nan 10 pousan! 10 pousan sa li pa pou nou. Kounye a la, lè DGI mande yo peye, yo gen 23 zan pa peye DGI. Men jis pou kilè mouvman sa la ou menm? Jiskobou. Jiskobou. Nou pa konnen pou kilè l ye. Anben. Paske ke kounye a si yo di nou peye DGI, kounye a nou pa peye enpo. Ah bon. Nou pa gen kay, nou pa gen biznis. Men èske yo chita tande nou? Èske nou al rankontre avè yo? Yo pa di nou anyen. Ok. Pa gen yon dirijan leta ki vin di nou yon mo. E kounye a, ki direksyon n ap pran la kounye a? Nou pa konnen jiskobou. Nou foule beton. Nou pa konnen, nou pa konnen, nou foule beton jiskobou. Grenn nan mouda. Ebyen zanmi. N ap boule peyi a ansanm. Si yo pa dakò se taks yo a. N ap mande pou salè a moute tou. Pou salè a moute. 8000 goud pa ka fè anyen pou nou. Nou gen madanm piti pou nou bay manje. Nou gen kay pou nou peye. Nou gen lekòl pou nou peye. Lajan sa yo y ap pran sou nou an, se lanmò 100 jou ak Babekyou y ap peye avè l. Leta nou pa kapab ankò. Nou pa kapab. Nou mande sispann touche sou nou. Jan w kapab wè la zanmi, Radio Télé Trinité an dirèk pou ou. E Radio Télé Trinité la pou ou pou fè w viv evenman an. Se jan w wè l la. Donk zanmi Codevi yo, ebyen ki plenyen, yo gen fanmi, yo gen zanmi, yo gen lòt ti fanmi pou yo ede. Ebyen n ap fè w viv evenman sa jan l ye a. Yo foule beton Wanament, yo di lavi chè, 10 pousan, 10 pousan sa, ebyen yo reklame, yo pran nan men yo di se leta, ebyen Codevi di se pa yo, ebyen chèzami n ap fè w viv tout evenman sa kote anndan Wanament, ebyen zòn franch Codevi bloke e yo fè konnen pa gon moun ki chita pale avè yo, ebyen yo foule beton an, yo pran beton an jiska nouvèl òd. Ebyen la nou nan gran ri Wanament lan. Ebyen kounye a yo franchi nan ri La Libète, ebyen nou la pou n fè w viv evenman an. Gwo blokis aktyèlman la nan Wanament, gwo ti tansyon, ebyen ouvriye an di yo p ap lache priz toutotan ke yo pa di anyen. N ap fè w viv evenman sa jiskobou. Pa bliye Radio Télé Trinité toujou sou plas. Se konsa mouvman an ap fè wout li e ouvriyè, ouvriye zòn franch yo, yo pran lari pou fè konprann ke 10 pousan sa yo pran nan men yo a, ebyen yo pa dakò, ebyen kounye a menm Codevi sanse pa gen travay, tout ouvriye antre lakay oubyen pran beton, se konsa bagay la ye, Radio Télé Trinité la pou fè w viv evenman sa, kote yo di yo pa dakò pou ke leta vin pran 10% nan men yo pou al peye senatè ki pa menm an fonksyon, depite ki pa an fonksyon, minis ki pa an fonksyon. Se jan w wè l la, Radio Télé Trinité, ebyen, ap fè w viv evenman an jan l ye a. Ebyen, yo menm, yo fè konnen yo pran beton an jiskaske leta, jiskaske zòn franch, dirijan yo di yon mo pou yo. Ebyen, n ap fè w viv evenman an jan sa ye. Ebyen, ou menm, zanmi Radio Télé Trinité, nou la an dirèk pou ou. E se jan w wè l la, evenman an, se yon evenman e ke nou menm nou pa ka pa kouvri pou ou. Se jan sa ye la. Se konsa mouvman ye. Se konsa wè anbyans fòl. Mesye, kòman mouvman ap ye la? Kòman n ap pase? Mouvman rèd pou rèd, 100%. Nou pa nan 10, nou pa nan 10%. Nou pa nan 10%. Menm. Sa pa gen sa. Leta, si leta vle Codevi kontinye oubyen si Codevi vle nou vin travay, retire 10%. Ok, nou gon gwo gason la. Zanmi Radio Télé Trinité, Mèsenè, nou la pou ou menm. E zanmi, kòman mouvman ye? Poukisa nou pran beton? Poukisa zòn franch nan lari? Bon, e nou pran lari a la, se paske Codevi gen de desizyon gwo ponyèt y ap pran kote ke yo chwazi nan moman pa gen salè ki monte, yo chwazi ogmonte e ogmante e taks yo. Salè pa monte? Salè pa monte, yo chwazi ogmante taks. Se konbyen pousan ou mande pou? 10%. 10%. Alò, sou tout taks y ap peye yo, yo ogmante yo. Ok. Sou tout taks. Alò, nou menm jodi a, nou nan lari a la, e nou pa konn pou kilè nou la. Toutan Leta, Codevi, pa pran desizyon pou ke yo retounen sou desizyon gwo ponyèt sa, nou menm nou la nan lari a. Nou la nan lari a, n ap foule beton an. Men èske genyen chèf oubyen vis delege oubyen moun nan depatman, gwo otorite sa yo ki chita pale avè nou, pou yo konprann revandikasyon kòman sa ye? Non, pa gen pèsòn ki chita avè nou, sèlman yè Codevi te fè, yo di Codevi fè yon nòt sòti, paske nou menm nou pa wè logo Codevi, nou pa wè so Codevi, nou pa wè so Codevi nan nòt yo di a, sèlman yo di se Codevi, men nou pa gen pèsòn jiska prezan ki pale ansanm avè nou. Men depi yè nou pran lari, men se pou kilè mouvman ye? E pou kilè n ap kanpe? Mouvman sa nou la pou n kanpe toutan Codevi pa retounen sou desizyon sa. Leta pa monte salè. Nou gen asistans sosyal yo. Jiska prezan yo poko janm ban nou anyen. Nou la nan lari a. Ok, ou menm se kiyès? Ki sa w reprezante pou mouvman an? Mwen menm se manm. Manm, ok. Donk nou la pou jouskaske mayi mi. Egzakteman. Enben zanmi Radio Télé Trinité, Mèsenè, Koudèy Sosyete, jan nou wè l la, ebyen se konsa l ye, yo di yo p ap sispann, ye la pou jouk mayi mi, nou vle fè w viv evenman jan sa ye, jan sa ye, Radio Télé Trinité, nou tout kote, jan evenman ye pou ou se konsa l ye, donk yo di yo pran lari, Tèt Kaderik. Ebyen galon jan yo jwenn yap manifeste, nou konnen fanm yo tou yo la yo pran beton an pou yo chèche konn kòman mouvman sa ye. Radio Télé Trinité nou la pou ou, Radio Télé Trinité toujou sou tout plas, tout kote kap mouvman an kote li ye nou la pou ou. Se konsa kote mouvman an ye, nou la pou ou viv mouvman sa. Donk Radio Télé Trinité la pou ou kèlkeswa jan mouvman an ye, kote li ye nou la pou ou. Jan tande la jouk mayi mi, jouk mayi mi, jiskaske yo tande oubyen satisfè revandikasyon yo, yo pap kite sa konsa. Ebyen Radio Télé Trinité la pou boukle la bouk, pou fè w viv tout evenman, tout isti erez oubyen malerez, ebyen nou la pou ou menm. E beton an, ebyen li cho, mesye dam yo, ouvriye ouvriyè zòn franch Wanament, Codevi, yo di fòk leta tande rèl yo. Aktyèlman la, yo pran lari, men nou wè yo pasifikman, yo la, e pa genyen okenn mesye lapolis yo ki akonpanye yo pou byen, pou yon rezon byen pou yon lòt, ebyen chak kote yo pase, chak kafou yo pase, ebyen yo fon kanpe, yo skande slogan yo, yo pa dakò 10 pousan, yo pap pran 10 pousan sa, yon 10 pousan malatchong, yon 10 pousan malatchong, yon 10 pousan ki ka fè mal. Ebyen nan ti 8000 goud sa a y ap touche a, yo gen ti tantin tonton pou yo satisfè, men yo menm yo p ap dakò pou Leta, swa ona, DGI, vin pran kòb sa nan men yo ankò pou al peye minis, pou al peye depite, senatè, e bèl grimèl, selon menm pwopo pa yo. Y ap skande, y ap di aba 10 pousan. Enben, Radio Télé Trinité la pou fè w viv tout evenman sa yo, jan sa ye, jan l dwe ye. Ebyen, nou p ap kreye, nou p ap kreye, n ap chèche l pou ou, kote l ye, jan l ye, konsa mouvman an dwe ye, konsa yo di l ap ye, jouk mayi mi. Enben, viv li pou kont ou. E wè l pou kont ou, konnen l pou kont ou, ebyen se konsa e fanm k ap travay anndan Kodevi, gason k ap travay jèn e tout tranch daj ki anndan an la, ebyen yo foule beton an pou yo di yo pa dakò 10 pousan sa, yo p ap dakò pou ona, DGI oubyen Leta toukou vin pran 10 pousan sa nan men yo, retire sou ti sa yo te deja ap touche a, ki ka fè yo plis mal a ekonomikman a fanmi yo. Enben, nou wè ke ou menm viv evenman pou kont ou, gade evenman pou kont ou. Radio Télé Trinité, pa bliye rele nou kèlkeswa kote ou ye. Tout kote evenman ye, rele nou, nou toujou sou plas. 40 78 34 73. 40 78 34 73, n ap kouvri tout evenman yo pou ou menm. Jan w kapab wè, lesansyèl la, biwo la, yo rive devan biwo e pou yo bay revandikasyon FATMA. E la, se kite yo FATMA, gen kam n ap pale avèk manifestan yo, ebyen rive devan FATMA pou yo di sa yo dwe di. Poukisa 10 pousan sa? Kote 10 pousan sa prale? E la, yo devan biwo a nòmalman. Ebyen, revandikasyon yo y ap fè pase, yo di ke yo menm yo p ap dakò 10 pousan sa yo pran sou yo menm. N ap swiv Radio Télé Trinité sou tout teren pou fè w viv evènman sa. Y ap pale ansanm avèk yo, nou vle ke w viv evènman sa, wè evènman sa. Jan w wè l la, tout sa yo jwenn, tout sa w wè la, se konsa evènman ye. La devan ki biwo nou ye mesye, devan ki biwo? OFATMA. Devan OFATMA dirèk. Men ki revandikasyon w ap pote devan OFATMA? Kisa n ap di OFATMA la? Èske nou vle antre nan biwo a? OFATMA vòlè. Yo vòlè anpil. Y ap pran kòb sou nou chak semèn. Daprè tout sa yo pale. Daprè tout sa yo pale, sa misye di la, misye fè konprann se Codevi k ap pran 10 pousan an. Yo pa konn anyen, yo pa konn anyen. Se sa yo di, se Codevi. Èske yo pa konn responsab a chita pale avèk yo? Ah, nou pa konnen sa. Nou pa konnen. Ban nou fon ti pale avè yo. Mesye. Nan jou k ap vini yo la, nan jou k ap vini yo, talè, talè, nan jou, la mesye, mesye la, nan jou k ap vini yo la, nou menm ouvriye, depi nou pa ka jwenn swen, avèk kat sèvis OFATMA, n ap vini nan biwo a la, nou remèt tout kat OFATMA ke Codevi Leta Santral, yo asime responsablite yo pou yo yo pa pran goud sou nou. Paske nou jwenn sèvis la. Nou tande doleyans lan, n ap achemine dosye a vè biwo santral. OFATMA, èske se nou menm ki pran 10 pousan an? Èske se nou menm ki retire 10 pousan an? Ok, antanke laprès, non. OFATMA li menm, se 3 pousan. Kesyon 10 pousan an, jiskaprezan, se Codevi pou bay yon bon definisyon sou li. Li gon bagay ki klè, sa m ap di, m ap retire chapo OFATMA, m ap pale nan non yon ansyen manm sendika SOCOA. Paske m se yon ansyen manm sendika SOCOA. Si jounen jodi a, yo pale de 10 pousan, yo pale de 10 pousan. Si jounen jodi a yo pale de 10 pousan, nou menm nòmalman nou konnen tout taks yo. Nou konnen ONA se 6 pousan. Nou konnen OFATMA se 3 pousan. Nou konnen tout lòt DGI konbyen pousan yo ye. E 10 pousan sa? E 10 pousan sa? E 10 pousan sa? Nou dwe poze Codevi kesyon, ki antite anndan Leta ki mande l? Nou menm ouvriye, nou konsidere desizyon sa kòm yon desizyon malatchann. E n ap voye yon mesaj byen klè bay Codevi, desizyon malatchann sa nou di tabula rasa semèn sa. Fòk lè manm sendikalis Codevi, chita ak Codevi mande yo ki antite anndan Leta ki reklame 10 pousan sa pou mete tout ouvriye klè. Mwen pran lapawòl sa nan non ansyen manm SOCOA, sendika Codevi. Mwen pran lapawòl sa antanke ansyen manm. Ok. Ansyen manm SOCOA. Donk OFATMA retire responsablite a, se pa li mande sa. OFATMA pa gen anyen pou wè avèk 10 pousan. OFATMA pa gen anyen pou wè avèk 10 pousan. Donk, jan nou kapab wè a, OFATMA, ann ale nan vis delegasyon. Jan w tande a, OFATMA di, OFATMA di li pa retire 10 pousan. Donk, se pou ouvriye yo mande kiyès ki retire 10 pousan sa a. OFATMA di se pa li menm. Ebyen, y ap pran vis delegasyon pou yo konnen kòman sa ye. Nou mèt avanse. Jan w tande a. Jan w kapab wè l, zanmi Radyo Tele Trinite, nou toujou nan ri nou kapab desann Kalvè, soti douvan simityè la la. Donk nou kwè ke ri Lalimyè, ebyen, tout zòn sa yo deja sou plas pou yo konnen kote 10 pousan sa ale kote sans ou, ebyen, OFATMA di li menm, li pa pran 10 pousan, ebyen, se pou gwoup ouvriye yo, ebyen, chèche konnen kote 10 pousan sa soti. Nou wè bèl jenn fanm nan mouvman an, yo menm tou yo gon bagay yo pa dakò, ebyen se konsa evènman an nou wè li ye. OFATMA di l pa konn afè 10 pousan, zanmi Radyo Tele Trinite, kote evènman ye, fò nou fò viv. Se konsa bagay la pase, kantik, mizik, tout bagay ap pase anndan Wanament aktyèlman la. OFATMA di l pa responsab, zanmi yo di yo pran vis delegasyon, yo pral poze vis delege a kesyon, kòman sa ye, poukisa sa ye, e 10 pousan sa, 10 pousan malatchann, jan yo rele l lan. Kounye a li ap Kounye a nou devan vis delegasyon an, jan gwoup manifestan te di l, oubyen ou ladan l oubyen ou pa ladan l. Donk se konsa nou ye la. Donk nou la, yo nan vis delegasyon. Non, nou pa vle. Ebyen, fò vin pou mouvman an ye. Medam yo poko pale, nou konnen dwa fanm yo. Medam yo pè, medam yo pa vle pale. Donk nou nan vis delegasyon an. Jan nou wè l la, se konsa yo nan vis delegasyon. Nou di yo nou pap pran afè 10 pousan. OFATMA ap touche yon lajan, se yon byen prive OFATMA ye. Men OFATMA di se pa li menm. OFATMA nan tout bagay nèt. Yo di yo CMC, OFATMA, ansanm avè SNEROSE ki pou ba nou swen moun Kodevi. Manti! Chak lè n al lopital nou pa ka jwenn anyen vrèman. Yo gon kat yo ban nou, kat la pa elaji pou okenn kote. Kounye a yo vin ak yon pwojè 10 pousantaj sou kòb n ap touche a. Aprè nou sòti nan vis delegasyon, nou parèt nan platfòm Jan Nòdès, nou konnen medam gen anpil fanm k ap travay anndan zòn franch, ebyen ti monnen yo di yo ba yo a, sa pa ka sifi, tandike men y ap pran ladann ankò. Donk Radyo Tele Trinite nou la pou nou fè w viv evenman sa, kèlkeswa jan sa ye, ebyen nou dèyè do ekleraj la, nou dèyè do ekleraj la pou nou fè w viv evenman sa jan l ye, ebyen ekip la, yo la, nou nan platfòm Jan Nòdès, paske gen anpil fi, gen anpil fanm, anpil fi k ap travay nan zòn franch, ebyen yo menm tou, yo di yo pa dakò ti kras monnen sa yo y ap touche, jan w kapab gade l la, nan platfòm nan, 10 pousan yo pa dakò, e yo te vin nan vis delegasyon an, malerezman. Vis delegasyon an fèmen, delege pa la, vis delege pa la. Radyo Tele Trinite toujou sou plas. Pa bliye, kèlkeswa kote evenman an ye, nou la pou ou menm. E jan nou kapab gade, pòt delegasyon an fèmen, vis delegasyon an fèmen, men yo menm yo di yo p ap chome, yo p ap lage sa, kesyon 10 pousan an, yo pa dakò sa. Son 10 pousan e malatchong, son 10 pousan ki pa bon pou yo. Ebyen jan w wè l la, zanmi nou, Radyo Tele Trinite sou plas pou fè w viv. Ebyen yo di yo pral vini devan vis delegasyon an. Jan w wè l la, vis delegasyon an fèmen, pòt li fèmen. Donk kanmenm menm, n ap chèche vis delege a pou ou menm, pou nou di vis delege a kòman sa ye, ki akonpayman yo bay moun zòn franch yo nan mouvman an. Donk, se konsa l ye, Radyo Tele Trinite sou plas pou ou menm, la yo nan vis delegasyon an. Bon, yo vè. Nou kapab wè la, se mouvman an, paske 10 pousan sa, mesye dam yo di. M gen madanm, m gen piti, m pa ka viv konsa nan peyi. Vwala, ou tande bagay la, 10 pousan, se yon 10 pousan malatchong, yon 10 pousan kraze zo, pou repete mo yo, yo gen madanm, yo gen piti, 10 pousan pa fè anyen pou yo. Jan w kapab gade an. An dirèk la. Donk la n ap swiv evenman sa yo. 10 pousan sa yon 10 pousan malatchong, jan yo di la, ki pa bon pou yo. Vis delegasyon an fèmen, nou pa wè yon responsab, men revandikasyon an ap kontinye. Ebyen, ki zòn n ap fè la ankò menm? Ona, Ona, tèt dwat. Ona, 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 Ona. Yo di Ona, bon bagay la ye. Donk, Se sa l ye, yo di yo pap lage, yo pap lage mouvman an. Fò ona di yo sa pou yo, poukisa 10 pousan sa yo pran l, kòman 10 pousan sa rele yon 10 pousan, jan yo di a malatchong, tèt anba, kriminèl, jan yo di la 10 pousan sa yo pa dakò l, OFATMA di se pa yo, ebyen yo te vin nan vis delegasyon, vis delegasyon an fèmen, jan w kapab wè la. Ou gen revandikasyon frè m? Ann ale, nou gen yonn nan zanmi mouvman yo. E m salye televizyon, m salye Radio Télé Trinité. M salye Radio Télé Trinité, m salye televizyon Vize e ekri tou jodi a. Nou menm se ouvriye k ap travay nan pak endistriyèl Codevi. Nou gen pase, se k ap travay nan Sipeyòl. Nou gen pase de 20 tan Codevi ap vyole dwa nou. Nou pa janm, tout sa k an favè de nou yo toujou pran yo. Men jodi a pandan n ap travay nan salè mizerab e depi 2021, si nou sonje, salè moute e nou pa janm jwenn akonpayman sosyal e nou gen taks n ap peye chak semèn. E chak semèn nou gen taks n ap peye, nou pa konnen si gen leta nan peyi a ak si pa gen leta. E si te gen yon bon leta nan peyi a, jan Codevi ap manipile nou an, li pa t ap manipile nou konsa paske leta ta kreye yon bon kondisyon travay pou nou menm ki jèn, ki tèmine etid nou, se Codevi n ap pase mizè anba lòt nasyon k ap maltrete nou. Jodi a yo vin avèk yon 10 pousan. Men kiyès ki pran 10 pousan an? Yo di nou se leta, men yo pa kwè nou pa pran nan leta vre, nou plis kwè nan Codevi k ap fè afè pa l, paske leta te sipoze di m leto lage yon nòt sou tout rezo e entènasyonal pou tout moun te wè, men nou wè se Codevi ki kominike izin pa izin pou di gon 10 pousan apati de lendi ki 6 oktòb la, nou menm n ap peye pandan Nou menm Codevi nou gen yon revandikasyon ak Codevi atik 107 ki di depi w travay 48 è de tan ou sipoze jou dimanch lan gratis akoz sendikalis yo vin avèk sa Codevi di li chache tout, li kopye tout enstans entènasyonal yo, tout enstans tou ki konsène yo, li di nou gon 10 pousan n ap peye. Men sa w pral fè a 10 pousan salè yo retire sou nou? Èske lè nou malad oubyen lè nou gen konje y ap peye nou nòmalman? Se sa nou gen akonpayman sosyal yo, nou pa jwenn yo. Nou gen yon OFATMA ki di nou fè kat nou peye, k ap peye 1000 konbe goud sou nou pandan semèn. Lè w vin nan OFATMA, se anba fawouch yo pase w. Nou pa jwenn swen yo vre. Nou pa konn al prete kòb nan ona sou non ti kat yo ban nou? Non, bagay sa pa pou fèt pou ouvriye Kodevi. Kodevi pa fèt pou ouvriye Kodevi. Pa OFATMA, ona, n ap peye yon pakèt kòb nou pa konn pou ki rezon n ap peye. E ki mo pa w ou menm nan tout sa a Leta ki poko di anyen pou nou? Bon, nou gen yon Leta endispansab e yon Leta tou ki pa egziste, paske si te egziste nou ta sipoze jwenn sèvis li. Antanke sitwayen, nou peye taks pandan chak semèn, men nou pa jwenn akonpayman sosyal yo e nou pa jwenn Leta tou. Nou menm jodi a, ouvriye Kodevi ki soti nou pran lari a, nou di Kodevi ansanm avèk Leta ray la, si yo pa pran sa an chaj, jodi a nou pa soti pou jodi a. Nou soti pou jous lè nou gon kondisyon. Sa vle di mouvman poko ap kanpe la? Non, nou soti pou jous lè nou gon kondisyon. Men e travay, èske y ap peye nou pandan tout jou sa nou fè kanpe? Bon, sa se yo, nou menm nou pa tcheke pou sa paske kondisyon nou pa reyini. Paske nou menm nou pa gen pwoblèm pou nou travay. Men kijan y ap peye nou e taks yo n ap peye kote y ale? Èske mwayen e afè e mwayen transpò e kòman w di sa? Manje, tout bagay. Tout bagay nou k reskonsab yo. Pa kont, nou pa gon leta. Si nou ale pou pi lwen, kòd travay la di nou, depi patwon an fè yon biznis, li pa ta sipoze nan enterè, se nan enterè ouvriyè yo. Men nou pa gen leta ki fè enspeksyon de afè de manje, de kodevi. On manje w ka achte deyò a, on manje w ka achte deyò a 40 dola, kodevi y ap vann li 80 dola pou ki rezon? Paske nou pa gon leta. Se jodi a se sa yo ki mete nou deyò, ki fè nou pran lari tou. Nou di kodevi antyèlman avèk leta, paske se li menm ki pi pre leta. Nou di kondisyon an, nou vle pou kondisyon travay nou reyisi. Mwen n ap pran direksyon ona, sa nou pral di ona? Bon, nou pral voye mesaj la ale e nou di e tout jounalis ki akonpanye nou jodi a, se poutèt sa yo la tou e nou di yo mil mèsi tou paske kote nou pa ka rive, vwa nou ap rive kote nou pa ka rive. Mèsi. Radio Télé Trinité remèsye w, n ap kontinye kouvri evènman an. E se nou pou remèsye Radio Trinité pou jan li akonpanye nou e li akonpanye nou, di l mèsi tou. Voye vwa nou ale kote nou pa ka ale. La prale, la prale. Bon, kounye a di Kodevi, ansyèlman avèk Leta, nou nan lari. Ou an dirèk. N ap ale, n ap avanse. Nou mèsi, mèsi, ann avanse. Jan nou toujou ap di w li la, Radio Télé Trinité se toujou sou plas, kèlkeswa kote evenman an ye, Radio Télé Trinité la pou ou menm. Jan nou t ap deplore toutalè la, nan pakou konsa, e la présence policière d'une patrouille policière li nesesè. Paske toutan gen moun, lavi moun an danje. Donk fòk lapolis te la pou sekirize pakou la, ebyen e pou evite enfiltrasyon, mouvman an ta chanje kan oubyen faz. Donk jan nou kapab gade a, nou gen mesye lapolis yo k deja sou plas e ap bay kontwòl a pakou a jan ke nou t ap di w la. Yo prale devan ona pou pote revandikasyon yo, pou yo di kesyon 10 pousan malatchong sa, li pa ladann, yo pa dakò. Ebyen, an nou swiv evenman sa ansanm, jan nou t ap di a, bravo pou lapolis, paske gen moun e ki kapab antre, enfiltre mouvman, ebyen, moun yo, epi gate sa, pote bay moun yo chapo yo pa ta dwe pote. Ebyen, n ap vanse, ebyen, mouvman an di kote yo prale, ebyen, se devan ona yo prale pou yo pote revandikasyon yo, di sa yo gen pou yo di. Jan nou sa di a, yo menm yo di se malatchong, on 10 pousan malatchong, nou jan nou sa di a, nou repete mo pa yo, yo gen madanm, yo gen pitit, ebyen, 10 pousan sa ap fè yo plis mal. Donk, n ap avanse devan ona, jan yo di a, tèt dwat, lapolis nan pakou a, antre nan pakou a pou yo, e jan n ap gade la, s on mouvman pasifik, jan yo di l la, nou wè yo kalm, sèlman chak biwo yo rive, y ap pale de sa ki fè yo mal. Zanmi Radyo Tele Trinite, emisyon entèvyou, toujou la pou Radyo Tele Trinite 99.3, nou la pou akonpayneman e transfòmasyon sosyal. Mèsenè, Koudèy Sosyete, evènman an pou ou, li la pou ou. Ebyen, nou ap siyone, n ap apante tout ri kote e gwoup manifestan yo ap pran pou fè revandikasyon yo pase. Nou wè yo te deja sou gran ri Altènativ la, bò Altènativ, yo te fon bon kanpe la, yo sòti jis anwo, ebyen, devan legliz apostolik, yo apante tout ri Espanyòl la. Men kounye a, yo sòti devan vis delegasyon an nan ri de la Limyè. Kounye a, yo nan ri Sen Pyè, ebyen, pou yo fè revandikasyon yo pase, pou yo di, ebyen, 10 pousan malatchong sa, li pa retire sou pitans, sou ti sa yo deja gen nan men yo an ki pa menm sifi. An nou swiv evènman an jan l ye a, jan sa ye. Devan ona, se la yo di y ap rive pou yo lage dènye revandikasyon yo. Ebyen Koudèy Sosyete, Mèsenè, evènman yo la n ap fè w viv yo. Ebyen Koudèy Sosyete, emisyon entèvyou, pa bliye emisyon entèvyou li la pou ou menm, e kèlkeswa kouch sosyal, kèlkeswa ran w, kèlkeswa sa w ta vle fè pase, Radyo Tele Trinite sou tout teren pou ou menm. Ebyen se la evènman an ye. Se la kote Trinite ap ye. Radio Télé Trinité, RTV Trinité, News Wanament International, 99.3, YouTube, Radio Télé Trinité. Nou la sou tout chan pou ou, kèlkeswa kote evènman an ye, Radio Télé Trinité la. Nou pa gen ras, nou pa gen koulè, nou pa gen klan, nou pa gen pati. Tout moun gen menm vwa, e vwa tout moun pral menm kote. Radio Télé Trinité, n ap repran pou ou. Tout moun gen menm vwa e vwa tout moun pral menm kote, kote l dwe ale a. Ebyen, gwoup zanmi ouvriye, ouvriyè Radio Télé Trinité, n ap di w sa, yo pran beton an, yo pile beton an. Bakòp polisye a dèyè pou sekirize ebyen manifestan yo, ebyen pou yo menm yo konnen ke yo pa sèl nan lari a, devwa lapolis se servir et protéger, ebyen yo la, yo pa kite yo sèl, te gen ti plenyen men kounya lapolis dakò pou vin jwenn yo, nou t ap plenyen sa, yo tande vwa nou, Radio Télé Trinité yo di w, ebyen yo deja dèyè do manifestan jan n t ap fè w viv li. Ebyen se konsa, devan ona, yo prèske rive devan ona. Yo prèske rive devan ona. Ona, ona, ona. Se konsa evènman ap dewoule. Ebyen, yo prèske rive devan ona. Yon lejè poz ak kèlke pate de mezon pou yo rive devan ona. Donk, yo prèske rive devan ona. Ebyen, evènman, yo pral fè w viv li. Ann avanse, n ap fè w viv evènman an. Petèt y ap pran san pou yo prepare mesaj yo pral bay ona. Nou ap rive. Nan ona, nan ona n ap rive. Nan ona tèt dwat. Nan ona tèt dwat, jan yo di a. Y ap konsète yo pou yo jwenn mesaj yo pral bay ona. Tèt dwat nan ona. Men, a kèlke mèt, men ni, nou sanse pral rive nan ona. Yon ri trè kalm, men nan yon moman a lòt, pral gen bri, pral gen mizik sou do ona. Yo di ona, 10 pousan sa pa ka pase. Ebyen nou vle fè w viv la. Nou sou tèt ri Senpyè bò zòn e dwàn nan. Ebyen ansyen dwàn pou byen presize pou ou menm. Kote ona loje pwovizwaman. Ebyen nou konnen evènman sa yo se Radio Télé Trinité k ap pote yo pou ou. Donk manifestan yo deja nan wout, yo rive, nou menm nou rive devan ona pou ou menm, jan w kapab fè w viv la devan ansyen dwàn nan. E nou konnen mache e binasyonal la a kèlke mèt de nou. Ebyen fè w viv evènman sa yo. Men evènman yo, Radio Télé Trinité. Linntèvyou, Koudèy Sosyete pote yo pou ou. Se jan w wè la, donk nou nan VDH, e Volontè Dayiti yo, pou devlopman Ayiti, e nan espas e jèn yo. E yo la, donk jan w te di a, rive devan ona, se la, se la, jan w wè y ap revandike a. On pak kochon sa ye, sa ba ona. Vwala, se revandikasyon yo. Ebyen, yo deja la sou plas pou ou. Radyo Tele Trinite p ap kite anyen pase pou ou. Yo rive devan ona, yo rive pou yo bay mo pa yo, paske yo FATMA di se pa li, yo FATMA di se pa yo. Enben ona menm, èske y ap jwenn yon reskonsab ona? Jan w wè la. Jan w wè la, se konsa. Mesye nou rive devan ona wi. Sa gen sa nap di a ona. Nou rive devan ona. Jan w wè la. Mesye yo di 10 pousan sa pap pase. Men nou rive devan ona. Jan nou te di a bakòp lapolis la pou yo. Bakòp lapolis la deja. Pou sekirize evènman an. Yo la. Donk, jan w kapab swiv evènman an. Donk, yo menm, lapolis deja sou plas. Paske yo bezwen yo frape, yo poko ouvè, yo bezwen pale avèk youn nan responsab ona yo pou yo fè konnen 10 pousan malatchong sa. Donk lapolis deja la, sur les lieux, jan w kapab gade l la. Donk, se Radio Télé Trinité ki la pou ou, donk pou n fè w viv evènman an. Donk, genlè pa gen moun pou ouvè pou yo. Lapolis deja la, kesyon 10 pousan an. Aba 10 pousan, jan w tande y ap skande l. Donk, èske y ap kite antre? Èske y ap gen yon responsab k ap ouvè pou yo? Jan w tande jèn nan ap di a, menm yon plas ona pa ka panse pou yo. Zòn franch pa panse pou yo. M ap prale, genlè mouvman ap kanpe la. Mouvman genlè ap kanpe la. Pa gen anyen. Mesye, nou devan ona. Nou devan ona. Nou ka tande mizik la. Bon, tande l pou kont ou. Radio Télé Trinité. Yo pa mèt vwa, se yo k ap mèt vwa. Men fòk yo jwenn yon moun. Fòk yo jwenn yon moun ki pou pale pou yo. Sa n ap di, nou pa ka jwenn mesaj la pou n rive. Nou pa jwenn yon moun pou n di anyen nan ona. Jamè. Si yo mawon, si yo mawon, n ap touche taks sou nou k ap travay. E sa k nou pa menm di ona ona. Poukisa yo mete dirijan sa yo ap pran kòb nou? Men, OFATMA di se pa li menm, èske nou konnen se ona k retire kòb nou? Bon, nou vle ona tou pran responsablite epi soti yon nòt ke li pa konn anyen de sa k ap pase a, pou Codevi pran responsablite l, swa l fè bak, li pa konn anyen, si se leta pou leta prepare epi ban nou sèvis, si se Codevi k ap fè afè l, li lage nou sou kont leta pou leta fè sa l ap fè avè nou an. Lè nou malad, èske se Codevi ki pran swen nou, ki peye asirans pou nou? Bon, nou li se OFATMA nou peye, se OFATMA nou konn vini nan lopital yo, yo bloke kanè yo. Kanè yo bloke. Se pou sa lè nou pase, nou pase nan ona. Depi yè, n ap mache nan ona. Kounya, nou menm nou pa konnen bagay Nou pa konnen sa. Sèl nan fakti nou jwenn yo touche kòb sa sou nou. Bon, faktorya depi an 2020. Jodi a nou konnen kote biwo ona ye. Yo pa janm ban kat ona. Men si w bezwen prete yon ti kòb a kisa w pral prete? Nou pa ka prete. M konsidere nan tout enstitisyon k ap pran taks sou nou, se ona ki fè nou plis mal. Men kounye a nou rive devan ona, èske n ap antre, èske y ap ban nou? Polisye yo gentan sou plas, nou pa ka antre. Wi, polisye yo la, polisye yo la. Baryè gentan fèmen, nou pa ka antre. Jiska mentnan, nou poko konn sa n ap, paske nou menm nou, n ap fè yon. manifestasyon pasifikman. Nou pa te vle fè vyolans. Jiska mentnan, nou pase nan tout biwo nou pase, yo resevwa nou, yo pale ansanm ak nou, e yo fè nou konprann yon seri de bagay. Men lè nou rive devan ona, ona pa tande nou, yo pa pale ake nou. Sa vle di, nou pran nòt pou ona. Sa vle di ona konplis nan sa k ap fèt la. E nou te vini, nou te vini pou nou te mande ona, nou te vini pou nou te mande ona ki rezon ki koz y ap pran tout taks sa sou nou. 10 pousan nou di. Paske yo pale nou de 10 pousan. E non sèlman 10 pousan an, yo pale de, e yo te konn pran taks la sou salè minimòm nan, kounye a yo pale de salè de baz la. Sa vle di menm pwodiksyon an, lè m fè pwodiksyon an, y ap touche sou pwodiksyon an. Nenpòt si m fè ekstra, y ap touche sou ekstra. Men konbyen è nou pase pa jounen anndan zòn franch? Konbyen è nou pase? Nou fè 9 èdtan. Sa se kesyon Codevi ta sipoze reponn nou. E Leta egzije nou ta sipoze fè 8 èdtan travay. Codevi egzije nou fè 9 èdtan. Aprè yo vin, aprè 9 èdtan an, lè y ap eksplike nou, yo fè nou konprann ke se yon lè ekstra nou fè, san konsantman nou. Paske, e lè ekstra sa. Sa vle di pa nou ki deside fè ekstra. Leta menm di, si yon moun ap fè ekstra, ekstra a, kote konpayi a li menm, li bezwen, li nan nesesite pou travay la. Lè ekstra a menm, l ap peye w lè ekstra a. Ou menm, si toutfwa ou gen posiblite ak volonte w, ou ka chwazi ou rete nan ekstra a. Men, piske Codevi li menm li fè bagay li an gwo ponyèt, li chwazi, li fè nou fè lè ekstra a san nou pa konnen. Kote sendika a? Kote sendika a? Jiska mentnan sendika pa janm di anyen nan sa. Pa gen sendika? Gen sendika, gen sendika paske sendika pa. Men nou menm èske nou ini tèt nou pou revandikasyon nou satisfè? Bon, jodi a menm nou menm nou pran mouvman nou an chaj. Paske sendika yo menm, yo te kòmanse batay la. Yo te kòmanse batay la, li te vin kanpe nan wout. Nou menm, se nou menm k ap sibi tout sa Codevi ap fè nou. Paske nou pa gen yon Leta ki reskonsab, se nou menm ki reskonsab tèt nou. Jodi a ke nou pran lari a, pou nou di konsa ke 10 pousan sa a, kote li soti? E OFATMA di li menm, li pa konn anyen de 10 pousan. Men ONA, nou doute de ONA. E DGI, sa DGI di nou nan sa? Nou pa konn anyen. DGI pa konn anyen. Ayiti ke, kote ke nou doute, nou te doute ONA. Paske ONA li menm, li pa te asepte tande nou menm yon jou. Men nou poko jwenn yon responsab pou di nou èske se yo. Lè yo wè nou, yo fèmen pòtal yo. Èske n ap tounen ankò? Tout tan ke nou pa jwenn yon solisyon, nou nan ONA. Jiska prezan, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. ONA, ONA, n ap goumen, n ap fè manifestasyon an pasifik. ONA, toutotan ONA pa tande nou, n ap pèsiste pou l tande nou. E jiska, jis, paske nou pa kapab, sa, ONA, si nou vire bagay la, ONA ap responsab. ONA ap responsab. Tout dezòd ki ap fèt, ONA ap responsab. Ebyen, responsab ONA, nou gen enterè pou nou tande yo, pou nou konprann sa y ap di la, paske 10 pousan malatchong sa, yo di yo pa asepte. Epi tou, yo pale nou de atik 107 la, kote Codevi te fè yon pakèt tan, Leta te pale ke lè nou fè travay plis ke 48 è tan, lè nou fè plis ke 48 è tan, yo gen devwa pou yo ban nou yon jou siplemantè. Codevi antre, li fè kòken, li fè nou fè 9 è tan, nou fè 45 è tan pa semèn. Alò Leta mande, nou ta sipoze fè 40 lè pa semèn. Kounye a Codevi fè magouj, li fè nou fè 45 è tan, e 3 zè tan an, li fè nou pa fè l, pou li pa peye nou grenn jou siplemantè a. Zanmi Radio Télé Trinité ou tande? Mwen ta renmen pase yon mesaj. Wi, wi, w ap pase. N ap fè w viv, n ap fè w viv polisye yo menm. Polisye yo deja, bon, an nou di pou gwo perimèt sa, antre ONA. ONA ouvè pou nou cheri, ouvè pou nou papa. Ouvè pou nou cheri, ouvè pou nou cheri. Men y ap gade nou nan tou, men y ap gade nou nan tou. jan w wè l ye la, nou nan zòn, yo di y ap lage yo nan kou, an nou nan zòn, nou espere w kapab wè, e gen kèk dirijan ki la, ki dèyè do baryè a, k ap gade yo, jan yo di a, bon, n ap gade, nou bò sant kiltirèl Wanament lan. Vini, vini. Nou bò sant kiltirèl la, yon pakèt jenn fanm, bèl jenn gason k ap travay, men kesyon 10 pousan sa, yo di yo pa ladan. Nou vle fè w viv anndan an, malerezman baryè fèmen, yo pa ba yo pase, revandikasyon genlè fon ti poz. Wi, zanmi, kisa w ap di? Paske ou pa antre. Yon sèl ke m ta renmen pase, paske m tande Codevi genyen sendika. Sendika Codevi pa lite ansanm avèk pèp, pa lite ansanm avèk ouvriye. Men yo la pou nou, sendika pou nou. Yo la pou nou, se kòmsi yo la pou nou, paske lè gen yon sitiyasyon k pase, ou envite yon sendika, depi dirijan Codevi rele yo, yo fè yon gwo reyinyon ansanm avè yo, menm lè yo t ansanm avè w vre, yo pe bouch yo. Sa vle di ou menm, ou pa janm jwenn yon rezilta koz sendika. Sa plis ke se dirijan Codevi ki peye sendika, nou pa gen sendika paske se de Codevi yo viv. Sa vle di nou menm tou nan mouvman nou poko janm chita avè yo. Avè yo, nou pa janm jwenn okenn rezilta de yo. Nou menm n ap manifeste, se ouvriye Codevi k ap manifeste men pa gen sendika. Men kiyès ki alatèt sendika zòn franch la? Bon, jiska prezan, moun ki alatèt sendika, si te gen yon moun ki alatèt sendika, lè l te gen yon chita pale, sendika ta pral pran rezilta nan men l, li t ap vini kote nou, li t ap esplike ouvriye, men sa k ap pase. Men malerezman, pa gen kenn enstans. Lè yo envite sendika pou al nan reyinyon, se selon lè dirijan Codevi ki envite sendika. Donk selon sa w di la, depi lè nou kòmanse mouvman aba 10 pousan, yonn nan manm sendika poko chita avèk nou. Poko janm gen yon sendika ki entèvni de sa k ap pase a. Zewo. Paske anvan mouvman te kòmanse, dirijan te gentan envite sendika, di yo bezwen yo nan reyinyon, yo patisipe nan reyinyon, depi lè sendika vini, pa gen pèsòn moun ki di anyen. Si leta pa t konplis nan sa k ap pase a, li te pran responsablite pou l te ka pale ansanm ak se li menm ki te peye sendika, li nou t ap gen yon respè devan ouvriye, devan dirijan Codevi. Men pliske se pa leta ki peye sendika, lè yo menm kòm dirijan, wi, pase yon lòd, pase yon prensip, sendika rete bouch pe l pa ka pale. E si l ta gen de twa sendika ki revandike, ki revòlte, yo envite yo nan reyinyon, yo ofri yo yon sòm de kòb pou yo ka poze. Si yo pa dakò, sa k pa dakò a, l ap revoke. Paske chak sendika ki enplike nan Codevi, ki asèpte pou fè travay pèp la, tande. Depi l pa asèpte pou se dirijan ki travay pou li, y ap peye 100 dola ameriken pou voye sendika sa ale. Tande, sendika sa p ap ka pran vwa anndan, l p ap ka pale. Tande, se pou rezon sa mwen menm, lè m pral nan yon deba anndan resous imèn, m pa janm bezwen sendika akonpanye m paske m konnen m p ap gen respè devan okenn sendika, yo p ap ban m okenn, bon, yo p ap akonpanye m menm nan. Zanmi Radyo Tele Trinite ba yo anpil, ba yo pil sou pil, jan nou t ap di w la, e revandikasyon pil, chak jèn gason, jèn fi k ap travay la, gen yon bagay, an nou pale zanmi m, ou pa antre nan ona nou jodi a. Non. Paske w te deja di ona tèt wa. M salye televizyon. Trinite, Radyo Tele Trinite. Ok, m salye Tele Trinite ki ban nou imaj sa jodi a pou n pase e revandikasyon nou yo pase. M pa pale de non sendika paske jodi a travay la k ap fèt la, se pa travay sendika li ye. Se travay de ouvriye k ap travay andedan Codevi, se sa k ap fèt. Jodi a nou pa wè ni sendika, nou wè ouvriye yo. Paske mwen menm k ap pale avè w la, se yon ouvriye m ye. E sa k ap pase a, se pa pwoblèm sendika li ye, se pwoblèm Codevi avèk Leta an swa. Paske pou yo kominike nou bagay Leta di, 10 pousan. Eskize, genlè gon ti mouvman. Wi, wi, nou la, la, gon ti mouvman. Wi, yo deside ouvè pou yo. Yo deside ouvè pou yo. Pase kote, ann avanse. Ann avanse. Yo deside. Ann ale, pa. Men fò nou pa fè bri kounye a, pou yo tande sa n ap di a, e pou nou menm nou tande tou. Ok, dakò. M vle tande nou. Ou vle tande nou? Ok, nou gen, nou gon, nou gon grenn, nou gon grenn pwoblèm. Depi semèn pase, Codevi vini ansanm ak yon ansanm de yon ansanm de lwa, yon ansanm de prensip, m tande ke yo etabli ke yon ansanm de taks y ap yo ogmante. Tankou nou konnen, premyèman, nou te konnen ona te gen 6 pousan ke l ap touche sou nou chak semèn. Salè minimòm. E OFATMA te gen 3 pousan l ap touche sou nou chak semèn. E IRI te gen 1 pousan. E lòt enstans yo, yo chak te gen yon ti pati. An nou avanse nan OFATMA, kounye a nan OFATMA nou ye la. Kounye a nou gen egzakteman ona. Ona, OFATMA di nou yo pa responsab paske Codevi ta pale nou de yon 10 pousan ke yo pale de nan bonis, y ap pran 10 pousan sou nou ankò. E non sèlman sa tou, yo pale de salè minimòm nan. M konnen lè ona t ap pran, ona te konn pran kòb sou salè minimòm nan. Salè de baz. E kounya, Codevi fè nou konnen ke ona pran non sèlman sou salè minimòm nan, l ap pran sou pwodiksyon, kòmsi l ap pran sou bonis, ni pou tout sa ki, tout sa ki, tout sa ki gen a wè, nenpòt ti sa y ap pase pou ou, e ona, l ap antre nan 6 pousan. Sa vle di, li prevwa moute. Nou menm, nou konnen, nou konnen ki sitiyasyon ouvriye ap tra, ouvriye ladan l, sitou Codevi. Nou konnen pa rapò a tout abi ke Codevi ap fè nou. Men, nou rive nan yon moman, nou tèlman pa kapab ankò, non sèlman nou gen plis ke depi sou Jovenel Moïse, e salè minimòm nan moute. Depi 2021, e kounye a, sa ap ban nou 5 an depi salè minimòm moute. Salè nou pa janm manyen. Salè a pa janm manyen. Malgre sa, n ap goumen paske nou nan peyi nou konprann sitiyasyon. Brèf, pou n ale brèf. Wi, ba responsab ona, kisa w revandike? Nou ta renmen konnen, èske ona konnen egzakteman sa k ap pase a? Ban nou yon ti eksplikasyon anplis de Codevi. Zanmi jan w wè la, se devan ona, yonn nan responsab ona pral pale. Mesye, mesye, mesye! Silans! Mwen menm, antanke anplwaye ona, jis rive nan minit kote nou rive la, m konnen ke ona gen yon pousantaj, li gen 6 pousan ke l pran sou tout moun k ap travay anndan enstitisyon prive yo. 6 pousan, m konnen 6 pousan, 6 pousan sou salè de baz la, li pran ni moun k ap travay nan antrepriz yo, ni moun k ap travay nan enstitisyon prive yo. Si gen ogmantasyon de taks, donk dabò, kotizasyon ona pran an, li pa yon taks. Se yon kotizasyon ke l pran sou nou k ap travay pandan nou jèn nan e ki kapab itil nou demen e nan vyeyès nou. Donk, jiska mentenan, m konnen ona gen 6 pousan li pran kòm sou nou, sou salè de baz nou. Chak kilè l pran? Chak kilè l pran? Non. Yo pran, yo pran 6 pousan sa sou chak fwa nou gen pewòl. Chak kenzèn. A chak fwa nou gen pewòl. Chak kenzèn oubyen chak semèn? M di a chak fwa nou gen pewòl. Se nou konnen konbyen pewòl nou genyen, konbyen pewòl nou genyen pou mwa a, men se a chak pewòl yo pran 6 pousan. Sa vle di pou mwa a konbyen pousan l ye? Chak semèn yo pran 6 pousan. Li toujou 6 pousan. 6 pousan li pa ogmante. 6 pousan li pa ogmante. Sa vle di 6 pousan salè, si w gen ogmantasyon sou salè w, si ou gen ogmantasyon sou salè w, 6 pousan an, li toujou rete 6 pousan. Men ou konnen ke lè yo pran 6 pousan, ou vin gen ogmantasyon sou salè w, l ap vin ogmante. Men ogmante a, se pa lefèt ke sa vle di konsa ke pousantaj 6 pousan ona te pran li ogmante. Se tankou m ta ka di w m t ap touche 10 goud, m vin touche 20 goud, yo toujou pran 6 pousan, men si w ta bay, si w ta bay 10 goud, 10 goud lè w t ap touche 20 goud la, 20 goud la, men lè w vin touche 30 goud, sa vle di li vin gen ogmantasyon anplis. Men se pa pousantaj la ki ogmante. Nou klè la? Sa vle di ke si gen ogmantasyon. Kesyon 10 pousan. Wi, si gen ogmantasyon 10 pousan, ke nou menm ki la, nou poko konnen l. Trè byen. Enben, sa ki mete nou, poko, poko. Sa ki, poko, poko, poko. E, sa ki mete nou deyò jodi a, se paske Codevi di, apati de yè ki te lendi, ona mete yon nòt deyò. Leta. Leta, men ona nan li tou, paske jodi a se nan ona nou ye, ona n ap pale de ona. E ona mete yon 10 pousan pou nou menm k ap travay nan pakèt Codevi. M konnen plizyè fwa nou toujou reyini avèk ona andedan Codevi. Men langaj la nou jwenn jodi a, antanke reprezantan ouvriye, antanke ouvriye, nou konnen n ap jwenn li nan. Èske Leta o ona, ki akonpayman ona pote pou nou menm antanke ouvriye n ap peye 6 pousan nan ona, 10 pousan nan ona? Ki lè ona vin jwenn nou e sa n ap lè sa n ap peye, sa n ap peye kòm 10 pousan, ki kote n ap jwenn sa? E ki repons ona gen pou nou? Tande repons yo, tande repons yo sou la. Paske nou yon solèy. Sa nou pale sou sa yo deja. Men de fason brèf, m ap reponn nou. Men si nou bezwen plis esplikasyon, n ap mande Codevi pou ke fè fòmasyon sou nou nan kad sa a, pou ke nou konnen kotizasyon y ap pran sou nou an, pou ki sa yo pran l. Paske m sot di nou ankò, e nou menm pandan ke nou jèn, n ap travay la, yo pran yon kotizasyon sou nou, lefèt ke se nan yon antrepriz prive n ap travay, menm jan anndan tout enstitisyon piblik yo, ki gen yon fon pansyon yo pran sou yo menm. Enben nou menm k ap travay anndan antrepriz prive yo, nou menm k ap travay anndan antrepriz. Pandan, eskize, Nou menm k ap travay anndan antrepriz prive yo, se ona ki asire fon pansyon nou. Se sa ki vle di Ofis Nasyonal Dasirans Vyeyès. Pandan ke nou menm nou jèn n ap travay la, li gon kotizasyon nou bay anndan ona ki se 6 pousan. Lè nou rive vin rive nan vyeyès nou ke nou pa ka travay ankò, antrepriz la voye nou ale, kounye a n ap vini nan ona pou ke yo menm yo regilarize nou, yo ban nou pansyon nou. Donk se sa, se pou sa ke nou bay prensipal objektif nou la, se pou sa nou bay kotizasyon sa a. Pandan ke nou jèn, n ap travay, nou bay yon kotizasyon. Lè nou rive nou pa ka travay ankò, lè sa n ap vini nan ona pou reklame pansyon. Men anpil nan nou, anpil nan nou, anpil nan. Kounye a nou bezwen konnen konbyen granmoun ki jwenn sèvis sa deja. Anpil nan nou, anpil nan nou, anpil nan nou, anpil nan nou, anpil nan nou n ap peye kotizasyon OFATMA. Nou pa gen sa k rele kat OFATMA. Sa vle di OFATMA pou nou menm. Ona, ona. Pou nou menm ona, ona pa rejistre. Paske nou menm si n ap peye yon kotizasyon de ona, nou pa wè prezans ona andedan Codevi. Sèl lè nou wè prezans ona, se lè n ap touche nan fich nou, nou wè prezans ona. Men nou pa konnen ki sa k ona jiska prezan. Nou flou de ona, nou pa konn sa k ona. Premye bagay ki, premye bagay ki genyen, nou pa gen kat ona, nou pa konn sa k rele ona. Se jodi a lè ona, se jodi a lè ona Codevi fè. Donk, èske jodi a ou reklame kat sa, selon ou menm, devan pou tout ouvriye yo? Se pa jodi a nou reklame paske nou chita avèk mesye a deja Codevi. Ok. Men nan tout sa i konn di yo, nou pa janm jwenn yon solisyon anyen menm. Sa k mete nou deyò jodi a, se nan mande ona vin pran 10 pousan sou salè de baz nou e sou pwodiksyon n ap touche. Sa vin fè nou mal. Responsab, sa w ap di sou kat la paske bagay la pa bon pou ou nan solèy la. Si gen de nouvo anplwaye, nouvo moun k ap travay, yo ka poko gen kat la. Men gen anpil, non, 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 non. Gen anpil ouvriye Codevi ki jwenn kat dasirans deja. Nou fè kat la. Tou dènyèman la, mwen soti nan, mwen soti nan yon fabrik. Depi 2022 kat la. Tou dènyèman la, mwen soti nan yon fabrik Codevi, mwen bliye. Men nou gen dosye la pou nou fè kat pou yo. E nou soti Codevi e 2022. Nou soti Codevi, nou te travay pou nou fè kat pou yo. Koute, sa k fè, sa k fè kat sa yo, nou poko resevwa yo, nou konnen pwoblèm peyi a deja. Si n ap tande l, nou pa ka pale pou gremesi, men fòk nou tande l. Ou kwè kat nou te fè 2022 yo, yo resevwa anpil nan yo deja. Yo resevwa anpil nan yo deja, e nou kwè ke gen lòt y ap voye disi semèn sa a. Gen lòt y ap voye disi semèn sa a, n ap resevwa yo. Nou menm kounye a la, nou menm kounye a la, nou gen yon pwoblèm. Lè nou bezwen enfòmasyon de ona, nou pa vin anndan ona pou nou pran enfòmasyon, men nou plis fokis sou sa n ap tande nan lari a. Si pou, wi, nou plis fokis sou sa n ap tande nan lari a. Men si nou bezwen gen enfòmasyon de ona, n ap vini anndan ona. Lefètke nou konnen gen yon kotizasyon y ap bay pou nou, nou konnen poukisa n ap peye kotizasyon sa a, e ki sèvis ona ap ofri nou pou kotizasyon n ap bay la. Men se pa sèlman mache nan lari a, tande rimè a, tande sa k ap di, epi nou menm tou pou n ap voye monte. Paske ona plase, ona plase de moun la pou ki ban nou tout enfòmasyon ke nou bezwen. Nou te dwe ban nou enfòmasyon sa deja paske nou la nou. Nou konnen, n ap travay kote nou deja, nou deja angaje kote. Nou. deja angaje Codevi. Paske pou soti Codevi pou vin nan ONA pou nou vin chita an delegasyon, se pa yon bagay ki fasil. Nou menm nou te jwenn nou. Kesyon mwen vle.